Plizyè tèt òganizasyon, pami yo mwen menm Bien-Aimé Jacky, se prezidan komite sa ki se Korepò, ki se konbit pou rekonstwi pon Ti Larivyè. Alò, nou chita pale avèk otorite lokal yo, asavwa majistra katye Mòren an, mesye Guito, nou pale avèk kazèk yo, e kazèk Jan Bayawout, e kazèk Toto, nou pale avèk delegasyon di Nò, asavwa mesye Pierrot, nou pale avèk majistra Kap Ayisyen an ki se la madam Yves-Rose, nou pale avèk responsab ESPAN yo, nou antre an kominikasyon avèk tout otorite lokal yo, nou kominike avèk tout responsab antrepriz ki nan zòn nan, asavwa pastè yo, pè yo, pwopriyetè otèl yo, tout moun pou nou wè kòman n a pote yon rezilta e a difikilte ke n ap rankontre nan zòn nan. Jodi an, n ap lanse yon apèl, yon apèl a solidarite pou tout moun k ap gade nou la nan dyaspora a, nan 4 kwen peyi Dayiti. Nou lanse yon apèl a tout Ayisyen konsekan ki konnen difikilte ke nou menm n ap rankontre isi an la, nan pon Ti Larivyè sou wout Madlin. Pou pote lamen fòt paske sa n ap fè la li rele konbit. Konbit se fwote do m, m a fwote do w. Konbit se sa w bay la i konte. Konbit pa gen mwen menm m bay pi gwo sa bay pi piti. Konbit se men nan men. Jodi an la n ap montre lemond antye ke nou kapab, n ap montre lemond antye ke nou ka kole zepòl, n ap montre lemond antye ke nou ka reponn, nou ka kolabore avèk leta yo. Nou di TPTC, espesyalman enjenyè Alan mèsi, ki bay nou yon pèl ekskavatris avèk baskil pou pèmèt ke nou avanse avèk premye faz pwojè a. Nou di anpil otorite nan zòn nan mèsi ki fè demach pou nou. E nou di Coomco Haiti SA mèsi ki pèmèt ke nou kòmanse avèk premye faz pwojè a. Nou di mèsi egalman a pastè Isaac ki la avèk nou, ki pral pale. Mèsi pou soutyen li e ki la avèk nou. Nou di anpil, anpil lòt moun mèsi. Jodi an la, nou demare avèk premye faz pwojè a. Se pa yon plezantri, ok? Batay sa yo pa piti. Travay nan yon dalo, sa moun yo rele pon Ti Larivyè a, se yon travay ki pou fèt rapid. Se pa yon travay kòmanse mete la. Ok? Nou pral travay nan premye etap la. Nou mande pou tout moun pote sipò yo. Tout moun, tout moun, tout kouch. Mesye taksi moto yo, ti machann yo, biznis yo, tout moun pote sipò nou. Nou di mesye Bsap yo mèsi ki kòmanse la ansanm avèk nou. E nou di enjenyè Claude KPK mèsi pou sipò li. E se sipèvizè e travay rekonstriksyon pon Ti Larivyè. E nou gen anpil lòt enjenyè k ap vini la, ki pral sipèvize travay la. Nou di yo deja, n ap tann yo, travay pon Ti Larivyè p ap kanpe. Se PPK, pon Ti Larivyè p ap kanpe. Enjenyè, ou menm k ap viv nan zòn nan, e depi konbyen tan te gen pwoblèm pon sa? Nou gen anviwon 2 mwa depi pon Ti Larivyè koupe, men se 2 zan depi li gentan gen domaje, ok. E aprè dram ki pase Labori a, e gen anpil moun. Popilasyon avèk soutyen tout moun nou. Kisa nou bezwen 1 2 3 4? Nou bezwen 1 2 3 4, nou bezwen siman, nou bezwen fè, nou bezwen sab, nou bezwen gravye, nou bezwen fè 5 uityèm, nou bezwen fè demi, nou bezwen fil aligatire, nou bezwen ranblè, nou bezwen playwoud, nou bezwen etè metalik, nou bezwen plak vibrant, nou bezwen egiy vibrant, nou bezwen e anpil, anpil lòt bagay ki gen rapò. Nou bezwen bòs ferayè, nou bezwen bòs chapant, nou bezwen manèv, nou bezwen medam yo ki pou ede nou nan zafè lamanjay. Nou bezwen tout, tout moun ki kapab pote sipò la pou nou reponn a Si yon moun ap sipòte nou, èske gen yon telefòn kèlkonk yo kapab kontakte komite a? Ebyen jiskaprezan pou bò komite a, n a pral di sa klè, e nou menm komite a nou se yon gwoup jèn ke anpil moun nan popilasyon kapab genyen difikilte pou bay nou gwo lajan Menm lè nou menm n abitye manyen gwo kòb, nou se enjenyè, n ap travay sou pwojè, n abitye, men lè w ap fè yon batay nan kominote, genyen moun notab nan zòn nan ki ka twouve nou ankò jèn. Nou genyen pastè Izarak, se li menm antanke notab nan zòn nan e ki la pou responsab dosye finansman yo, pou rekipere mwayen yo pou nou, e nou genyen e mwayen tou pou nou responsab materyo yo. An gwo, pastè, avanse. Pastè Isaac, jodi a ou avè nou la, gen yon gwo travay k ap fèt non sèlman sou kanal, tout kote kanal ye ou la, e ou nan yon ponp nan Madlin, kòman sa ye e kisa ki motive w Antre nan mitan, pastè. Antre nan batay sila? Bon, se byen sa, donk mwen vle salye medya lan, mwen vle salye tout dyaspora a, mwen vle salye tout Ayisyen kote nou ye nan peyi a. Donk, sa se yon travay kominotè e ke se devlòpman Ayiti gen plizyè ang ladan li. Ou kapab wè nou menm nan pifò ech nou travay nan edikasyon, nou travay nan irigasyon, nan zafè kanal, bagay konsa yo. Men tou, sa se yon pon ki relye yon wout kote ke anpil moun ap travèse. Donk li prezante yon danje si li pa fèt. Donk sa k fè ke nou oblije bay kout men, mete men nou ladan li. E n ap envite nenpòt donatè, nenpòt moun ki ta vle bay pou kapab ede, e nou envite w ede nou paske sa konte nan devlòpman peyi a. Wout se yon eleman krisyal nan devlòpman yon peyi. Donk, nou di tout moun byenveni, se zafè kominotè, kote gen devlòpman, se zafè Ayiti li ye, donk nou dwe mete men nou, e sa k fè ke mwen menm mwen la pou met men. Ki mwayen yon moun ka itilize pou? Bon, nou genyen pou moun ki nan peyi etranje, e nou genyen yon nimewo Zelle, kote ke yo kapab transfere lajan. Donk, enjenyè la va bay nimewo a. Donk, se si, se byen an sekirite, m ap transfere lajan e ke m ap gen aksè pou kapab remèt lajan sa yo bay komite a pou kapab fè travay ki bezwen fèt. E yonn nan bagay nou vle fè si ke nou vle dokimante, menm jan w wè avèk travay kanal, avèk T4H, nou dokimante tout sa, tout depans ki fèt, chak senkòb, nou vle fè si ke sa, paske nou vle prezante yon modèl nan peyi a, pou ke kòripsyon kapab ap sispann ap bani, moun kapab kòmanse gen konfyans. Donk nou vle dokimante chak senkòb yon moun bay, bay resi, fè si ke tout moun gen aksè a li menm. Donk se yon liv ouvè. Donk ou kapab ede nou e w ap wè kòman kòb la pase e m kwè tout moun ap satisfè. E o nivo nasyonal si yon moun ta renmen kontribiye nou pa kite nimewo sa? Nou gen telefòn ki disponib, se 31 82 36 2 fwa 36 36. 31 82 36 36. Nou gen 41 17 84 85. Nou genyen 40 39 04 32. Sa se nimewo ki disponib pou nou rele komite a. Nou genyen yon nimewo Zelle pou tout moun ki nan dyaspora ki ta renmen fè yon jès ansanm avè nou. 404 404 719 e 18 07. 404 719 18 07 se yon nimewo Zelle ke moun nan dyaspora kapab patisipe ansanm avè nou, se Bency Mésidor. Enjenyè, nou remake nou pa wè prezans youn nan sipèvizè ki se enjenyè Claude, kòman sa ye? E Ayiti, dyaspora, nou genyen enjenyè Claude, se yon enjenyè nou apresye anpil, nou renmen demach li, nou renmen travay li. Enjenyè a nan moman an la sante li pa reponn. N ap mande a tout peyi a, tout moun ki renmen travay ke enjenyè ap fè pou nou soutni li nan fason nou kapab. Enjenyè a, depi m te gentan rele l nan telefòn, m di enjenyè, nou gen yon difikilte, Madlin sou wout Galman an, nou bezwen èd ou. Enjenyè a te gentan mete l de bwa ouvè pou l pote soutyen a nou menm, pou l vin sipèvize travay la pou nou, li menm avèk anpil lòt enjenyè ankò. Enjenyè Claude, nou lanse yon apèl e pou pèmèt yo retabli pi vit ke posib. Nou gen e tout kretyen yo, nou gen tout kouch de moun yo k ap ede w nan lapriyè pou pèmèt ke ou retabli w. N ap tann ou la sou chantye sa a pou vin pote sipò w, pou pote soutyen Enjenyè Claude, Enjenyè Jacky, PPK, Enjenyè Claude, KPK, se frè mwen, m ap tann ou pou vin soutni nou. Medam, mesye, jodi a nou twouve nou Madlin, Madlin nou kapab di nan Kap Ayisyen, kote gen yon pon k ap konstwi. La nou pral fè ti pale avèk sitwayen la. Nan kisa n ap mande pou yo ede nou fè pon an, paske popilasyon an pa gen twòp ase de lajan pou fè sa. Si gen kòk otorite yo ka vini pou yo akonpanye nou, pou yo ede nou mache pon an pou pon an fèt. Pase nou prèske gen mwa atè la. Nou gen motè k ap mache la, sa pran anpil gaz, gwo kòb k ap depanse chak jou, paske pou nou mete gaz, nou mande nèg yo pli vit ke posib pou yo ede nou, akonpanye nou nan pon an silvouplè. Lè lapli tonbe, lè lapli tonbe, kòman nou fè pou nou travèse? Lè lapli tonbe, se pwoblèm li ye paske sa bouche la, tout dlo yo fè isi, moun ap rele anmwe nan tout kay yo inonde nèt. Gras se pou jounalis yo, ebyen sa m t ap di, nou mande pou tout moun yo pase wè nou. Vwala, medam, mesye, sa se deklarasyon youn nan sitwayen k ap viv nan zòn nan. Men ni nou kapab gade, se espas sa a, se espas sa a, se la moun yo pase, nou kapab gade jiska prezan, se ak difikilte pou moun yo travèse, pou yo kapab al nan yon seri de aktivite nan zòn sa a, nou kapab di ki se Madlin, Madlin, toujou yon zòn ki twouve nan Gran Nò la, nou kapab di. Vwala, e gentan gen yon pèl eskavatrice ki prezan nan espas la pou kapab kòmanse seri travay sa yo, seri travay sa, dizon. Men fòk mwen di nou tou, nan ti pale nou te fè a plizyè enjenyè ki twouve yo nan travay sa, yo ta fè nou konnen ke yo pa gen sifizaman de mwayen pou kapab fini travay sa. Se sa k fè yo lanse yon apèl, yo lanse yon apèl a moun ki gen yon bòn volonte, ki gen volonte pou ede, pou kapab ede yo, ede yo finalize travay sa. Mwen panse ki se yon pon ki pral pèmèt ke sikilasyon an li menm li fèt pi byen, piske nou kapab gade moun yo se ak anpil difikilte pou yo pase nan espas la. Vwala, men li nou kapab gade kòman moun yo ap pase la. Ou gen de twa mo ap lase, frè m? Mennen anpil difikilte pou moun yo kapab travèse nan espas la.